Boul sen pou 4 fevriye 2026, kòman nou ye tout fanatik boul sen yo, chak grenn zanmi ki pral gen chans tonbe sou videyo sa zanmi m. Like, pataje, abòne pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk chanèl la, paske la zanmi m nou pote tout enfòmasyon de sen yo pou ou. Nou montre w zanmi m kòman w kapab fè kòb, kòman w kapab envesti lajan w zanmi m nan boul yo. Ebyen zanmi m, nan sa ki gen pou wè avèk boul sen, lè nou rive 4 fevriye, n ap genyen pirifikasyon de la Sainte Vierge. Sen sa a fete pratikman 3 e 4 fevriye zanmi m chak ane zanmi m. Ebyen, boul n ap gen pou nou jwe, n ap genyen 78 87, ok, se te premye boul la. N ap pran mete yo avèk tout revè yo pou nou. E dezyèm grenn boul n ap gen pou nou jwe, n ap genyen 05 50 zanmi m. Ebyen fanatik mwen yo, lè sen ap fete zanmi m, men sa pou n konnen. Lè yon sen ap fete, sa kapab rive boul li soti avan dat la, li soti nan dat la, li soti apre dat la. Tankou pou fèt sen sa a zanmi m, n ap wè, nou genyen grenn boul sa a ki parèt nan fèt sen pirifikasyon de la Sainte Vierge, 57 75, ebyen boul sa a zanmi m, li te soti depi pou le 2. Ok, se esplikasyon sa a mwen sot ap ba nou nan kòmansman videyo a la pou m esplike nou depi sen an ekstrèmeman popilè, ebyen se konsa w kapab wè boul li soti. Men gen anpil sen tou ki konn respekte dat yo lè y ap fete, boul yo soti egzakteman jou y ap fete a. Antouka, se pou m te ba nou yon ti poul fanatik yo, n ap avanse avèk loto 3 chif n ap genyen, 5 87, 5 78, ok, se konsa pou nou fè yo zanmi m. E loto 3 chif yo, n ap mete yo ansanm avèk revè zanmi m. Pa bliye tape plis 509 48 95 73 07 pou VIP a zanmi m. Ebyen zanmi m, n ap avanse avèk lòt loto 3 chif n ap genyen ankò zanmi m. N ap genyen 557, 575, ok, m panse ke se 75 ki te fè 2 premye lo, 57 poko soti. Dakò? E m pa te oblije ba nou tout detay sa yo non, men fanatik mwen yo, m renmen nou anpil, m vle nou genyen, ok? Nou pa janm bliye sa. Ebyen n ap avanse ansanm avèk yon dènye grenn maryaj n ap genyen pou nou pran e pou fèt sen sa a zanmi m. M panse ke apati de 8, 9, 10 jiska fen mwa a, sen yo pral frape anpil, ok, boul sen yo pral frape anpil. N ap genyen 87 pa 50, n ap fè 78 pa 50, 78 pa 05, tou sa n ap mete revè, ok. Ebyen zanmi m, pa bliye sou chanèl sa w ap jwenn tout enfòmasyon de sen yo, w ap jwenn kòman pou envesti kòb ou nan boul sen yo, kòman pou jere kòb ou, kòman pou jwe pou fè kòb nan sa k gen pou wè ansanm avèk boul sen yo. Babay tout moun.